Monchè, men, sa tèlman mesye. Oh, oh, a gen nou fè, a nou mennen. Sa mérite, men. A gen koze, men. Mwen konn baz li, ki A gen, se li tcheke n bonè. A, on bagay ki rive la, men, vin di nou, mesye. Oh, oh, sa li ye la baz. On patnè bò lakay la, men, kè m fè m mal pou li, men. Oh, oh, misye mouri, li fè aksidan? Ah, chè baz. On patnè, men, li fin manje yon diri, baz. Hein. Li kraze, men. Li pa bwè dlo. Oh, oh, lè l twalèt kon vre, lè l twalèt, e lèt li twalèt, wi, men. Wi, wi, men. Patnè a twalèt, wi. Li manje yon diri, li twalèt, wi, men. Li sezi, men. Ah. Mwen love. Sezi, men. Oh! Misye vin pou kont. Yo! E nan menm sans sa tou, men, gon patnè avan yè, men. Sa w konnen ki rive, men? Poko konnen, non, eksplike m. Pandan patnè ap fè manje konsa, men. Patnè a byen met sèl. Men moun, bon, gen moun nan kay la, men, pa ka manje manje a, non, men. Ap fè sa. Hein? Ap fè sa. E kòman manje a sale, men? Oh! Se konsa istwa a te ye, baz. M konn istwa sa, wi. Ou konnen, li kote. Se pa ti granmoun nan t ap fè manje a, avan l ap fè manje a. Kounye a, avan l ap fè manje a, li bliye mete dlo nan manje a. Li fin kui li fin ba, li bliye met dlo. Epi kounye a, lè manje a kuit, manje a tounen labou tèlman l pa t la. Ay, fout. Bagay sa fè timoun. M ale tande, mesye, m ale tande. Kote w ale a? M ale, monchè, m twò fò mwen, mesye, m t ap bon pou mwen, mwen. Anben, ale non, baz. Ale non. Ou kouri dèyè nèg la, men. Ou kouri dèyè nèg la, ou te di a te bon, men. Ah, monchè, men bò la, pa m nan bò la ki bay, men. M pa bay manti non, frè m, men verite, wi. Verite. Verite, wi, baz. Kòm ou, ah, monchè, ou pa kouri dèyè nèg la, monchè, ou, timoun ap fè manje, li te met dlo. Wi, manje a pat. Kareman. E granmoun ki te pouse dan a 70 an. A te manman w? Gran grann mwen. Yeah! Baba! Sou bèl ti bèl. Tout sou moun mande sigarèt. Oh! Chèf Kiki? A gen baz. A gen menm. Nou poze, frè m. Poze menm. Ah, yo konnen, ah, yo konsa, sa gen la, w ap kale frechè w. Frechè, bay frechè sa menm. Eh, a gen menm. On plim pou l ap pase la, wi. Non, monchè, on bwa, la grate m depi maten. Kisa? Baz. On bwa, on bwa, on bwa, on ti bwa. Ou genlè pa renmen swen ou menm non, menn. Mwen menm, monchè, m fè pridan, wi, baz. Yo! Sa w konn sa k rive m la, menn? Yon aksidan m sot veki la, wi, menn. Sa w di m la, kòman, sa k pase, sa k pase, sa k pase? Oh! Pandan ke m ap vin la, menn, gon ti granmoun. Pandan ti granmoun nan pral janbe lari a konsa. Oh, oh! Ti granmoun nan kanpe bò lari a konsa, epi l ap tann lè machin yo pase, lè pa gen machin nan lari a pou l ale. Pou l ka janbe. Oh, oh! E kò gon machin ki pase sou pye madanm nan, menn. Li kase pye li, menn. Li kase tou lè de pye l, wi. Kèt, kòmsi kase, lè w di kase. Wi, li voye l nan lari a, wi, menn. Pye a rete. Oh, bon m di w l kase, l kase. Kèt. E nan apre menm, padon, nan lari a konsa. Li wè yon lòt gwo kamyon k ap vini. Epi li menm, li tonbe kouri li menm. Oh! Wi. Madanm nan wè machin nan ap vini, pye l kase, pou l leve l kouri l ale. Wi, menn. Ou vin pou kont, baz, ou vin pou kont. Oh! Pandan w ap pale a, ban m ba w yon istwa, baz. Ya. Ki istwa l ye la menm? Sou menm bagay aksidan sa, e bagay ki fèt anpil an Ayiti. Man, se moun yo kòmsi ki pa konn kòman pou yo fè, se lari yo pa montre yo janbe. Jwe lè w te nan preskolè yo ap di w konsa, lè w ap travèse lari a fò w gade agoch adwat. Moun yo pa fè bagay sa menm non men. Yo pa fè bagay sa menm non men. Ah monchè, ban m esplike w baz. Gon madanm pandan w ap pale a menn. E tan m te nan vil la, bagay la. Yeah, yeah. Oh, oh. Madanm nan al travèse lari a baz. L travèse lari a, machin nan pase, foup! Li pase kòmsi sou kou l menn. Yeah. Tèt la fon bò, bout bouda a fon bò menn. Ou konnen? Tout moun sezi bagay sa k fèt la. Konn sa tèt la di? Tèt la di, m panse m t ap gentan travèse wi mezanmi. Konsa wi baz. Sak pase patnè m? Kè w al la menn? M prese monchè, m prese, m prese. Kè w al la menn? Monchè ti dam lòt bò a konn pare a 2 zè baz. Lè a rive. Sa vle di lè a rive la menn. Yo, anvan w ale, non, pako non, anvan w ale menn, m ap mande w wi menn. Men pale rapid, pale rapid, m prese, lè a prèske rive monchè. Yo, lè yon bourik ak yon cheval kontre menn, yo kwaze. Kisa yo bay menn? Milèt, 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 yo konn bay milèt. Milèt yo bay? Aprè m sezi monchè. Gon vwazin bò lakay la. Li gen yon mouton avèk yon kabrit. E kò yo kwaze menn, ou konnen yo bay menn? Yon kochon wi frè m. Anmwe! Wi menn, yon kochon wi menn. Vwazin ou an. M sezi sa menn. Li gon milèt. Non, li gon yon mouton, yon kabrit. Yon kabrit. Yon kochon. Yo kwaze yo bay yon kochon. Wi. Ouh! Ouh! Anvan m ale patnè m m ap di w sa tou. Sa ka fèt. Paske avan yè, nan lekòl la, m t al nan forè dèpen. M jwenn yon ze lapen baz. Pran ze lapen sa, vin lakay ansanm avè l. M sonje istwa Malis la, lè l te pran grenn ze pa l la, l mete l anba poul la, l te kale a. L mete l anba yon kodenn. Li pouse yon gwo tonton dragon menn lè l kale. M sezi baz. ki ka fèt? M ale tande patnè m, m al dèyè manje a. Ya!